kay pastè Mona. Di nou kòman ou santi w, kòman eta moral ou ye? Bon, mwen m kite Tirivyè depi mèkredi a, yo tchwe mari m avè 3 timoun, 3 timoun yo nan men m la. Mwen vin la, e Miss Guerlande k ap degaje l avè nou, fè kò n konnen pou dyab k ap mande pou nou, ki fè nou jwenn lasistans nou manje. Men mwen m kouri, m kite mari m nan lakou atè a, epi yo bay kay la dife, plis 3 timoun yo la nan men m. Ki nouvèl ou pran de mari w aprè lanmò a? Bon, yo di chen k ap manje yo, pa gen moun, tout moun ap kouri, yo di e chen k ap manje moun. Men timoun yo nan men w kounye a? Wi, timoun yo la, men youn ladan, apre sa lòt de yo anwo. Yon mesaj bay otorite yo. Men sa m ta di otorite yo, m nan lari, m pa gen anyen nan men m. M gen 3 timoun nan men m, timoun yo, yo kòmanse al lekòl, m pa gen kote pou m rete, m pa gen anyen nan men m. Jis y a panse pou wè kisa y ap fè pou mwen, paske m pa gen anyen nan men m. Ou sot Ti Rivyè Latibonit, ou nan sant la. Di nou kòman akèy la ye, kòman w santi w nan sant la? Bon, nou menm, nou vin la, ki vle di se sitiyasyon an ki grav pou nou ki mete nou, ki fè nou vin la nan moman sa la. Paske kote n ap dòmi an, pou nan nou menm, nou pa ta, nou pa, kòm nou nan sitiyasyon ki fè nou reziye nou, nou dòmi la. Paske bagay yo grav pou nou, n ap kouri moute, n ap kouri desann, nou pa ka, se tèt nou n ap bat pou nou sove, paske nou pa, nou vin la pou nou pa mouri. Paske chen ap, se chen k ap manje moun nan Ti Rivyè. A kiyès ou akonpanye w nan sant la jodi a? Nan, nan sant la. M gen, bon men manman m paralize depi nan mwa jen, li paralize bon se nan do m pote l mete l ansanm avèk madanm mwen, pitit mwen bon. Bon m gen 2 lè nou se lè n t ap kriye, lè n t ap pale a gen 2, se kache yo te kache, bon se jodi a yo resi antre vin jwenn mwen la. Wè li. Kòman akèy la ye nan sant la? Kòman w santi w? Nan sant Ti Rivyè, nou pa gen Ti Rivyè ankò. Nan sant sa la. Nan sant la bon, ki vle di, an savwa de vi, nou kòman avèk nou menm. Ki vle di nou, pou lavi nou, nou di nou sa santi sa. Ou di pa gen Ti Rivyè ankò, eksplike nou. Pa gen pou jan Ti Rivyè kraze. Bon, a no jou kay ap boule nan Ti Rivyè. Anyen, bon nou menm, nou menm ki kouri a, nou pa kouri avèk anyen. Bon mwen menm k ap kouri avèk menm 4 mwen ak yon telefòn, bon, se pandan m sou plas la yo fè m kado yon telefòn sa k nan men m. Ki mesaj w ap voye bay Leta sou kesyon Ti Rivyè Latibonit? Pou kesyon Ti Rivyè Latibonit, mezanmi, nou menm Ti Rivyè, pou sitiyasyon jan n ap pase la, nou santi nou pa kapab. Nou santi nou pa kapab paske demen, nou menm nou santi nou pa gen fòs pou nou ta met men nan tèt ankò pou nou ta rele anmwe. Paske sa n ap pase jodi a, nou menm nasyon ki te fè nou an pa pase, pa konn pase mizè sa. Pou gade pou wè ou nan raje, ou mèt tout bagay ou la, pou wè tout bagay, jan tout bagay ap pase, ou pa ka rive fè bò isit, fè bò laba. Ou fè sa, ou fè bò isit tankou se rat ou ye, kou fè ou pase la, katouch nan bouda w. Ou vire bò isit, ou rantre la dife nan bouda w. Gen moun ki mouri, menm pran yo pa ka pran yo pou yo ta al antere yo. Si e pa polis ki te ka kanpe la. Mezanmi, kisa pou nou fè? Nou ap rele anmwe sekou. Pou Bondye vin, pou yo vin delivre nou. Mèsi. Ti Sitwon, ou se youn nan moun ki deplase fò, ki deplase nan Petite Rivière, di nou kòman w ap viv evenman sa. Bon, mwen menm, fò m di bonjou avan, paske mwen m deplase lakay mwen depi mwa desanm, n ap kouri kite lakay nou. Premye kouri m kouri, yo te kidnape mari m, aprè sa m vin retounen ankò. Kounye a tounen m retounen ankò la, se bagay la vin pi grav pou nou, nou pa ka sipòte ankò, nou pa gen fòs, nou pa gen sekou pou nou kouri, pou nou janbe dlo. Moun ap tonbe nan dlo, timoun neye nan dlo. Bon, nou prèske pa konn sa pou nou fè nan Ti Rivyè ankò, paske gen nan nou menm ki kouri la, nou pa gen kay pou nou rete, nou pa gen kote pou nou al dòmi, paske bandi yo boule kay nou, yo tchwe moun anndan kay nou. Se sa k te gentan jwenn yon ti jou pase anba kandelam, ou gentan soti. Men sa k pa t jwenn jou pou pase anba kandelam nan, ou pa gen chans pou ou menm pou soti. Men anojou toujou y ap di nou ap gen souf, ap gen souf, se atò gen kay ap boule nan Ti Rivyè la. Yè la nan dèyè nan ri Kapwa la, yo gentan boule 13 kay sou bò katòzyèm nan la ankò. Paske nou menm nou resi bouke atò a bay sa, nou pa konn sa pou nou fè ankò, nou bouke. Si nou vin la vre, kot n ap dòmi an, nou pa byen dòmi. Si l fon lapli, nou pa gen kote pou nou dòmi. Dlo ap antre anba do nou. Timoun nou pa ka kouche. Bon. A konbyen timoun ou deplase? M deplase a 6 timoun wi. Kote mari w? Bon, mari a li menm mwen m pa konnen. Bon, m pa konn si l la, m pa konn si l pa la. Ou te kouri kite l? Wi, m te kouri kite l paske l te gen yon lòt dam ni avè l ki kite 3 timoun la. Yo tiye manzè anndan kay la epi yo tou boule kay la avè li. Nou menm kounye a, m pa konn kote l ye, m pa konn ki kote l pa ye. M te eseye rele l, yo di m li la, men mwen m poko tande vwa l, m pa konn kote l ye la kounye a la. Jodi a, w ap mande Leta kisa? Wi, m ap mande Leta kisa yo deside avè pèp Ti Rivyè, paske nou pa ka ap kouri konsa tout jounen pou n ap kouri, n ap kouri, kouri konsa. Fò nou jwenn yon sekou, fò nou jwenn yon fòs a bagay sa yo k ap pase nou nan Ti Rivyè a. Nou resi bouke atò nan Ti Rivyè, nou pa kapab ankò. Mèsi. E kisa w konprann de sitiyasyon sa n ap travèse o nivo Petite Rivière? Alò, avan tou, mwen salye nou, staff anketè yo, mwen salye nou trè fò. E nou menm, sa nou konstate nan Ti Rivyè, se ke nou kapab di pa gen Ti Rivyè ankò. Pa gen Ti Rivyè ankò lè n ap gade. Mwen menm, sa fè 2 fwa m viktim nan Ti Rivyè. Nou te viktim premye fwa nan mwa desanm, e otrejou la ankò, mèkredi ankò, nou ret, bon, sa menm fini avèk nou nèt, paske kay nou brile, tout afè nou pèdi. Ou konprann? Men mwen menm, sa ki enpòtan, mwen di Leta peyi m yon gran mèsi. Paske si Ti Rivyè ka tounen yon tèritwa pèdi jodi an, se paske pa gen responsablite. Se paske pa gen moun ki pran peyi Dayiti an chaj. Se paske peyi Dayiti pa gen moun k ap dirije l. E m toujou tande yo di moun k ap dirije, dirije se prevwa. Men nou menm moun k ap dirije nou yo, yo pa gen sa prevansyon lakay yo ditou. Sèlman yo la pou yo jwe wòl ponpye. Wi, yo la pou yo jwe wòl ponpye. Mwen menm, m viktim jodi an. M nan lari, mwen di, m pa di nèg a zam yo mèsi non, men m oblije di Leta peyi m mèsi. Men jiska mentenan, nou kwè ke gen yon dènyè chans. Wi, gen yon dènyè chans. Si Leta peyi nou vle, gen yon dènyè chans. Paske Ti Rivyè, li sanse fè lis pati teritwa pèdi. Men si Leta vle, si yo gen volonte. M kwè sa pa sa ka pa rive fèt. Paske nou tout nèt ki la, lè n ap gade sitiyasyon an, si gen 10 grenn moun ki rete Ti Rivyè e paske gen yon Bondye. Tout moun pa ka pèdi. Alò, nou menm, mwen menm sa ke m ap mande avèk Leta peyi m, se pou yo repanse ansanm avèk nou, repanse Ti Rivyè de Latibonit, paske Ti Rivyè se pa yon ti ponyen. Se yon komin li ye, ki antoure de plizyè seksyon kominal. Nou kapab di tout seksyon yo sanse ke pèdi a mentnan m ap pale ansanm avèk ou la. Kòman akèy la ye pandan ke w nan sit la? Bon, pandan nou nan sit lan, sa vle di ke nou di, an pasan m ap di mèsi avè majistra dò, a lonè de staff RENADEF ki toujou la ansanm avèk nou, nenpòt mwayen ki toujou ap sipòte nou, remonte moral nou. Men sèlman n ap mande avèk Leta, Òganizasyon entènasyonal yo, yo tande kri nou, yo wè nou, si yo kapab sipòte nou, li enpòtan pou yo ta kapab sipòte nou. Paske lè w rive nan yon laj 52, w ap, ou brale pou 60 an, ou pèdi kay, ou pèdi tout afè w. Pa ki mwayen kounye a ankò w pral rejenere lespri w? Non, sa pa fasil. Men se sa ke nou ki enpòtan, n ap mande Leta peyi nou, Òganizasyon entènasyonal yo, si yo kapab ede nou pou yo ede nou pou nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye a, kòman yo kapab reganye tèritwa ba nou ankò nan men ènmi an. Se sa ke nou bezwen ki pi enpòtan, an atandan ke y ap pran swen nou, pa lentèmedyè de majistra dò, tout lòt, m ta di otorite nan komin nan, pou yo degaje yo, paske nou pa ka ret la pou tout tan, nou pa ka ret nan seren pou tout tan, nou pa ka ret nan lapli pou tout tan, pandan nou la pou yo panse avèk nou, a lon tèm, a kou tèm, epi jiskaske nou satisfè, byen ke nou p ap janm kapab satisfè. Mèsi. Mèsi.